Bonswa, se kiyès silvouplè? Kiyès? Dave, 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 m pa raple m Dave. Dave, ti gason ki te ede w la lè w te tonbe a. Ah, kòman w ye? Wi, tout bagay anfòm wi. E pou ou? Ya, vrèman vre, m te ba w nimewo m nan, men w pa t janm rele m. Poukisa? Mwen menm ki pou di w mèsi. Paske se yon gwo byen w te fè pou mwen lè sa. Non, pa gen pwoblèm, paske w te fè yon gwo byen pou mwen tou. Sa te fè m plezi. Ebyen ok, m ap vini kounya, m pral sòti, m pral pran bouch mwen anndan. M p ap rete abiye non, kounya m ap vini. Dakò? Tout moun ka fè erè. Pa gen moun ki pa fè erè. Men nan sa se nou bezwen konnen kijan n ap fè pou nou kapab ka jere afè lòm nan. M ap vini pa. Oh! Chabine kote w prale w ap mache sou pwent pye konsa epi bon kounye a si jan m pa tounen nan jwe la la kounye a ou t ap sòti ou pa bezwen di m w ap vini ou mèt sòti ou gran ou pa granmoun kay la. Non pa deyò m pral m tap diw sa wi. Deyò w prale epi w ap mache sou pwent pye si jan m pa tounen nan jwe la epi vini kòman kòman w ap pran lari sa la. M pral deyò nan lakou an wi. Ou pral deyò nan lakou a epi se sou pwent pye pou w ap mache pou vini la cheri. Cheri. Wi bebe. Vin m ba li w. E Chabin, vin, vin m ba li w menm. Cheri, pou Chabin, m rele w la. Pandan m chita la, m ap gade televizyon la, epi m santi yon bagay k ap pase la. E pa Chabin m wè k ap mache sou zong pye la. Se yon lide k di m voye je nan pòt la, la, m wè Chabin k ap sòti sou zong pye la la, epi lè je m tonbe nan je l, se la l ap di m l ap vini, papa. Cha, kote w prale? Deyò m prale, manman. Men ou ta mete yon rad konplè sou ou, Chabin, pou w al deyò a. Men pa lwen m prale. Menm ke sa, Chabin, ou pa pran moun w ap mache toutouni. Pa ka di m met sa sou ou di m pral deyò, cheri. Sa sa vle di? Hein? M pa wè l gen anyen. Men pa de rad ki anndan Chabin e sa w chwazi a, ki pa pou met anndan kay la Chabin lè w fin benyen pou pran van. M pa vle w sòti avèk jan de rad sa yo sou ou. Men m sòti avè l ankò menm. Chabin, vin chita bò kote m nan pou nou fè ti pale ansanm. Chabin pitit fi m, si w wè m ap rele dèyè w konsa, manman w ap rele w dèyè w, tanzantan n ap tann nou fè ti pale ansanm avè w, se pa paske nou rayi w. Jounen jodi w p ap konprann poukisa n ap rele dèyè w konsa, men demen si Dye vle, se vini w ap vini, ou gen pou konprann. Paske wè deyò a, li pyeje. Gon bann jenn gason, se malfini yo ye. Se kote y ap chache pou yo poze. Si ou menm, jan w ap sòti deyò a la, se ou menm e se rale w ap rale sou ou. Ou konprann? Alò m pa ta swete pou w fache, men se wòl nou antanke paran pou nou voye je sou ou e pou ou kapab demen, paske kèlkeswa sa w vle, mwen menm ansanm avèk manman w n ap fè sakrifis la. Sonje sa m di w, m pwomèt ou. Sa w vle aprann nan, nou prè pou n fè sakrifis pou nou aprann ou. Men yon sèl bagay, si w fò w kenbe tèt ou pou moun pa derespekte w. Ou konprann? Èske se pa vre cheri? Wi cheri, ou byen pale. Sa vle di w la e vre. E sa m di w la, mwen sèl kòm pitit fi nou genyen, se ou k pou fè nou kè nou kontan, se ou k tou k mete tristès nan lavi nou. Egzakteman. Paske w se bèl timoun, gras a Dye m pa fè lèd timoun. A wi cheri? Non, nou gon bèl ti pitit fi. Fanmi an bèl answa. A wi cheri, m gon bèl ti pitit fi. Sa vle di, bèl pitit fi sa m ka di, ou se tout pou nou. Ou se kanè bank nou. Tout sa nou gen se nan ou nou envesti l. Ou konprann sa m di w lan? E si m pa gen, m ka di m pral gen yon avyon kounye a la, se ou menm. Tèlman m envesti lajan, e pa yon blan pitit konsa lè fini pou mwen pou kite jenn gason ap betize avè l. Pa vre cheri? M swete w tande manmi, tande papi. Afin ke demen si Dye ve, pou w kapab yon moun nan sosyete a. Tande sa m di w lan? Jenn gason kounye a yo, yo pa bon. M swete lè w ap sòti, abiye w konvenableman. Abiye w byen. Paske jan w mache, se konsa moun nan gade w. Se sa m di w lan, abiye byen tankou sa. M pa gen pou w mete yo, nan pou lè w fin benyen w lakay ou ak manmi, papi, ou nan chanm ou ka mete yo. Men pou pran lari an, m pa vle cheri. Ok, m p ap mete yo ankò pou m sòti. Tande manmi? Papi, m p ap fè sa ankò. Ah, dakò. Konnen nou renmen w anpil. Nou renmen w anpil, tande cheri. Dakò. Dakò, al nan chanm. Dakò. Mwen al repoze w. M p ap sòti ankò non. Dakò, ale repoze w al nan chanm ou etidye. Ou konprann cheri? E Chabin, se yon timoun li ye. Se nou pou voye je sou li nan kay la. Ou konprann? E pafwa, ou lè w nan kwizin nan, fò se veye Chabin. Paske si m pa t chita la, Chabin t ap pran lari a nenpòt kòman. Ou konprann? Sa vle di timoun nan, Bondye ban nou l, e Bondye, gras a Dye, Bondye ban nou bèl pitit fi jan w di. Gras a Dye. Ou konprann? Sa vle di n ap fè tout sa k depan de nou. E fòk nou fè pote anpil siveyans paske lè w wè timoun nan koumanse anba laj konsa, li gen foli k pran l. Ou konprann? Sa vle di se nou menm antanke manman tou, paske pafwa gen kèk bagay li ka vle pale ansanm avè w, li pa pale ansanm avè w. E fè toujou alèz ansanm avè l, pa fè l pè w, toujou fè ti konvèsasyon ansanm avè l. Pafwa pran wòl manman, pafwa pran wòl de zanmi tou. Konnen nou pa ba l lòt zanmi? Pran wòl zanmi, pran wòl manman pou n kapab jwenn li, afin ke lè l gon moun k ap pale ansanm avè l, pou l pa jennen, pou l ka esplike w sa. Ou konprann? M konprann tout sa w di yo, men ou menm tou papa, e antanke papa, m swete w pa fè l twò pè w tou. Ou konprann sa m di w? Pa fè l twò pè w tou. Toujou mete w alèz ansanm avè l. Petèt si se te mwen ki te chita la, l t ap pale avè m. E paske l konnen l kapab di w sa epi w fache, ou pale anpil, sa fè l ap sove pou l ale. Ou konprann sa m di w lan? M swete w pa fè l pè w, dèfwa fè ti rele l, pale avè l pèsonèl. E pa sèl mwen menm etanke manman e ki gen dwa kòmsi m te ka di yon zanmi pou li. Mwen menm tou sipoze yon zanmi, paske se sèl li menm, li pa gen sè, li pa gen frè. Ou konprann sa m di w lan cheri? N ap jere sa. Dakò, mèsi anpil. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Kòman ta fè sa? Mèsi anpil. Dakò, bebe. Dakò.